Bataille de Vertières. Depi nan lane 1802, Desalin te ale toupatou nan peyi a pou te prepare popilasyon an e kore baz revolisyon ki ta pral deklentche nan koloni an. Se nan optik sa Desalin te nome plizyè jeneral de divizyon, Kapra Lamò nan nòdwès, Christophe Clervaux nan nò, Pétion nan lwès e Geffrard nan sid. E li te nome plizyè jeneral de brigad pou te ka ede jeneral de divizyon yo. Revolisyon an pa t pran tan pou l eklate. 4 out 1803, Fewou pran kontwòl Jeremi. E apre sa, sòlda endijèn yo ta pral pran youn apre lòt Senmak, Fò Libète, Jakmèl, Ansavo, Pòtoprens e Okay. Nan fen oktòb 1803, Franse yo te pèdi prèske tout Sendomeng. Yo te okipe sèlman de vil, Okap ak Mòl Sen Nikola. Le 6 novanm 1803, Desalin kite Gonayiv e l monte nan nò. Lè li rive Lenbe, plis pase 27 mil òm byen ame te kanpe fèm t ap tann li. Li pase yo gadavou. Li ouvri mach la, se opa militè ke gason vanyan sa yo t ap chante, Grenadye, alaso, sa ki mouri zafè a yo. Se konsa yo t ap mache al pran vil Okap, ki te kapital koloni an. Men antre nan vil Okap pa t fasil ditou, paske Franse yo te deja konstwi uit fò, mete gwo zam pou anpeche lame endijèn nan antre. Poutan, plan Desalin te trè senp, se te atake Franse yo an fòs, mete gwo zam sou yo, e rapidman kraze tout rezistans yo. Pou sa, Desalin te mande Kristòf ak Women pou atake Franse yo nan Fò Laviji e mande Kapra Lamò pou atake Franse yo Baryè Boutèy, ki te yon pozisyon estrèmeman difisil. Men Desalin te kwè nan bravou ak foug Kapra Lamò. Se konsa yon jou tankou jodi a ki te 18 novanm 1803, batay la ta pral kòmanse a 3 zè nan maten, apre jeneral Clervaux te bay sinyal li te deja atake Breda. La menm tout jeneral yo te kòmanse atake tout fò yo. Wochanbo pa t ka reziste, li te oblije kite vil Okap, l al pran pozisyon Vètyè. Avan solèy leve, Kristòf ak Women te deja pran kontwòl Laviji. E yo te boukannen vil Okap anba kanon. Desalin te mande Klèvo pou l atake Breda, e Kapra Lamò pou l monte Charye, yon ti tèt mòn ki sou tèt Vètyè. Pandan Kapra Lamò t ap moute Charye ansanm ak twoup li, yo t ap chante Grenadye alaso, sa ki mouri, zafè a yo. Se konsa sòlda fransè yo te ouvri kout bal sou Kapra Lamò. Yon premye boulèt pran chapo Kapra, li rele pou l di sòlda yo annavan, annavan! Yon dezyèm boulèt blese cheval li. Kapra Lamò kanpe, li rale sab li, li kriye ankò, annavan, annavan, boulèt se pousyè. Sòlda fransè yo sezi, yo depoze zam, yo bat bravo. E yon mesaje fransè soti Vètyè, li desann nan kan sòlda Kapra Lamò yo pou l di kapitèn jeneral Wochanbo felisite ofisye vanyan sa ki sot fè mèvèy sa. Nan yon ti tan ki pa twò long, batay la ta pral kontinye pi rèd. Men bagay yo pa t twò klè pou Kapra Lamò. Desalin te oblije rele Gaba, yon jèn ofisye de 27 lane, li te mande Gaba pou l degaje l pa tou lè mwayen pou l moute Charye. Se konsa Gaba ak konkou Jan Filip Do ak Klèvo te moute yon batri sou tèt Charye e yo te kòmanse pilonnen Vètyè anba kout bal. Zansèt nou yo te kòmanse fè zam chante, zam ap tire anwo, zam ap tire anba. Sòlda fransè yo te pri nan mitan. Yo pa t ka reziste ankò. Vè lè 3 zè nan aprèdmidi te gen yon gwo lapli ki te kòmanse ap tonbe. Batay la te sispann. Wochanbo ak sòlda fransè yo t ap pwofite kouri sòti, men ak vijilans sòlda endijèn yo, yo pa t ka sòti. Lelandemen, 19 novanm 1803, Wochanbo siyen yon konvansyon kote li remèt Desalin vil Okap. Li te gen de cheval, li fè Desalin kado yonn, li fè Kapra Lamò kado yonn. Se te konsa batay Vètyè a te fini aprè 11 è de konba ki ta pral vin ban nou premye repiblik nwa ki se Ayiti cheri. Si w te renmen videyo a, kite yon kòmantè, like e pataje. Mèsi, tchaw!